Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl YouTube Zo Design. Mèsi paske ou abòne avèk chanèl lan e mèsi tou paske w ap kontinye abòne. Mèsi anpil. Jodi a mwen vin pale nou de yon sijè trè enteresan nan Ti Koze avèk Nana. Mwen vin pale nou de ane 2020 an. Ane 2020 an ki kòmanse dan bang, ke pa t gen nou youn ki te pare pou sa. Se yon ane ki di konba, yon ane gèrye, si ou p ap goumen, ou p ap ka kanpe. Gen anpil nan nou ki di ke nou ta renmen tounen an 2019 ou nou ta renmen ale an 2020, 2021. Bon, nou pa konnen kisa k ap tann nou tou an 2021, paske nou pa t konn kisa k t ap tann nou pou 2020 an. Se yon ane ki sikatrize nou, ke nou p ap janm bliye nan vi pa nou. Se yon ane tou anpil moun mouri nan mond lan, kit se pa pandemi an, kowona, ke nou tout konnen, kit se pa yon lòt bagay tou, gen anpil moun ki pèdi moun ki pwòch yo, ke yo pa t pare pou sa vrèman. Ben, se ale vers l'avant, pa gade dèyè, paske 2019 se te yon ane, 2020 se yon ane, 2021 ap yon lòt ane. Donk, rete pozitif, byen ke sa pa fasil, kanpe goumen, pa ret atè. M konnen gen anpil nan nou ki te gen anpil pwojè pou ane 2020 an, malerezman, sa oblije kanpe. Men pa kanpe sou pwojè w, sou avni w, rete fokis, byen ke li pa fasil ditou, se yon ane goumen li ye, li pa fasil ditou. 5 mwa depi ke n ap goumen, 5 mwa n ap fight, 5 mwa nou pa lage, nou kenbe. Moun ki mouri yo, se byen regretab, nou menm, nou vivan toujou. An nou di Bondye mèsi, paske ane 2020 an se yon ane de temwanyaj. Toujou di Bondye mèsi. Toujou di Bondye mèsi pou jou ke ou wè yo. Paske moun ki mouri yo, nou pa pi bon pase yo. Men Bondye fè nou gras, nou kontinye ap wè lè jou ke nou gen pou nou wè yo. Donk, se de sa ke m te vin pale avè nou jodi an. Kòm nou konnen deja, n ap toujou, toujou kenbe prensip yo, prensip otorite yo. Mete kach ne, lave men nou tanzantan, pa bay lanmen, pa bo, pou nou pwoteje tèt nou. Mèsi deja paske nou pral banm on like pou videyo sa a. Mwen te kontan avèk nou, se toujou yon plezi pou m avèk nou nan Ti Koze avèk Nana. Mèsi anpil.